fi. A Elisa. An pasan, ou sèvi avèk kado m nan, sa m ba ou an. Oh oh. Kado sa w te ban mwen an, li pa ka fè anyen pou mwen non, Elisa. Sa k fè sa? Sa k pase? On bagay ou menm k ap fè l, k ap fè l pou sa. Men lè w gon moun ki kote w k ap manyen w. Elisa, lè w gon moun kote w k ap manyen w, k ap souse tout ti po bouch ou, ti tèt anba. E de bagay diferan ansanm avèk sa w te ban mwen. Ou pa t tande, imajine w, lè se ou menm k ap fè afè w pou kò w, on jan w pase men w sou kò w. Tande, ou santi l dous, epi w konn tout pati nan kò w ki dous tou. M konnen m konn tout pati nan kò m ki dous, men lè se on moun k ap fè l pou mwen. M bezwen nèg ki pou dòmi do m, pou m pran san kò nèg la. Kòkòt, imajine w, ou poko janm pran san w pou fè l tou, w ap pase men nan tout kò w. M panse ke pa gen men ki pi dous ke men fanm. Imajine w ala bagay dous se lè w pase men nan tout kò w. Epi w ap pase men dèyè zòrèy. Imajine ala bagay dous se lè w pase men nan trach cheve w. Epi w ap pase men w dèyè zòrèy ou tou. Hein, imajine w ala bagay. Kòkòt, w ap bwè, hein? Sa w fè la? Ti te mwen fè la, wi. Fè ti tan m ban nou. W ap bwè? Epi, an pasan, lè fini vini m pale w. M gon bagay pou m pale avè w. Tout bon, sa ye la, cheri a? Ah, sijè de yon moun. Ah, ok. Pa gen pwoblèm. Yo! An palan de sa, men. Mesye! Ou pa wè jan l fre, men. Ala nèg gen pouvwa, papa. Misye pa manti non. Tonnè kraze, ou wè misye, men. Ou wè l fè Dexter a kite zòn nan. An palan de Tedji? Tedji menm, men. Misye kite zòn nan. Ni bit la tou, papa. Kiyès la? E Jeff, men. Sezi, frè m, sezi, wi. Monchè, m pa t janm panse si misye te gen pouvwa sa pou fè vre. Kraze, m sezi, frè m. Menm Jeff tou menn. Ni Teddy ni Jeff. Pa gen bagay Dexter nan vil la ankò non kap vin fè ma. Tout nèg ale wi menn. Ale menn. E nou menm ki rete wi menn. Non men, yo fout twò piti pou ta fè n kite vil la man. Nou tap chavire l tou monchè. Bon, konn ki nèg nou ye monchè. On ti te cho. Fredi rèd nan kòn nan Chili la. Woy. Fredi sa rèd vre pitit. Wi. Tèt chaje. Ey, banm di w, an pasan, ou pa janm kòmsi pran nouvèl li yon fwa ankò apre tout sa k fin pase yo, kòm m tande ou te di m konsa ke mesye yo te di w li te gen pwoblèm, bagay sa yo li kite bò isi a. Ou pa tande nouvèl li ditou ankò? M pa janm pran nouvèl li. Menm nan dòmi. M pa konn si l monte, si l desann. Tèt chaje. Malgre tout sa k te fin pase yo, men m konnen se baz mwen, m pap ba w manti, m konnen m toujou renmen l. M pa ta renmen anyen mal rive l, sa vrèman domine m. Bon, mwen menm tou sa fè m mal paske sensèman, si m te konnen te moun pou li te ye, m pa t ap janm al annafè ansanm avèk li. Ou wè sa m di w la? Men sa fè m mal anpil. E m panse ke sa k esansyèl la, n ap fè tout sa k posib pou nou ta jwenn kontak li. Ebyen, sa w fè, kòm ban m di w, eseye rele zanmi w yo, bay sa pou mande yo sa k tonbe. Pou ta mande yo si yo pa pran nouvèl li, bay pou nou te ka konn plis de sa toujou. M te ka fè l vin la, men ou konnen akoz de sa k te pase, ou petèt ou menm tou m pa vle moun vin la paske ou te di ou pa bezwen kenn moun vin la. A ou te mèt kite yo vini rezon paske m santi m vrèman gen pwoblèm la paske m bezwen tande nouvèl li bay sa yo. Ou te mèt kite yo vini. Men pa le moman, moman sa la m santi m gen pwoblèm. Dakò? Enben si yo vini sa pap deranje w? Non. Yo, bagay la vin fòkè kounya wi menn. Ah wi menn. M pa konn si w konprann bagay la, pa ti revanj non yon fwa ap tire la. Imajine w, Paolo koupe madan yon fou. M pa konn si w konprann non. An palan de Lovely tou, madanm Paolo a. Oh oh, yon fou pa sèl. Koupe l tou. Li panse m pa t konnen, wi. Sa k nève, sa k pi raz nan pati an, man, misye twouve sa pa ase dò. Paolo gon sè l, li pèt li. Li koupe l ankò, man. Monchè, bagay, bon, wi, revanj sa twò di, wi. Se pou Lovely li menm, li panse n pa t ap konnen. Nou pa t ap konnen bagay sa, man. Kèt, man. Kèt, mesye, gade yon fou, mesye. Bon, kote n ta wè l la? Misye gen rezon chanje non l lan, e Kònèy li rele kounya. Oh, men misye ap vini, wi. Oh. Gade zen, mesye, bagay la. Sa k genyen menm? Mwen fè l, mwen fè l. Ki nan fè l? E kolèg mwen ye, m fè l, frè. Manman li ye. Se menm. Nou konn bagay yo. Mwen nan zòn nan, m te konn bagay yo. Ah, n ap tande w, nou konn bagay. Nèg yo fè m fon ti. Bagay yo t on ti jan cho nan vil la. Sa k pase menm? Sa k kite vil la? Se nèg ki dèyè m fè tèt cho bagay. E kounya la menm? Ou bon kounya? Non mwen. Mwen e lè m tounen la, tande m tande wi, m tande oh, de nèg manyen yon ti branch konsa. Fè m konsa non. Ah, tanpri mwen tande papa. Nou menm, nou pa, nou, sa nou menm. Yon nèg fè m konsa. Epi li mouri. Sa pa pou nou. M ka fè kolonn mwen sa. Wi, men nou pa nan afè avè w, frè. Oh, men gade. Non, non. Fò, atansyon. Mwen k pa ka pran w la? Ou kapab. Ale nou, alèz. Yeah. Yo se afè pa nou. Wi, wi, m konnen. Ti mesye, wè kè m kontan la, wi. Yon ti fanm nèf. Se sa, se sa. Aprè tout bagay, aprè tout bagay, ou konprann sa m di w la? M pa t sou fè renmen non. Men aprè m fin tande pouvwa m genyen, nèg pa ka manyen madanm mwen. M alèz kounya la. Kounya la ou alèz. Yeah, m avèk pa m ap mache byen. Yo, an palan de sa tou papa, fò moute n lakay ou, pa ka patnè nou, ou pa konn lakay ou non frè. Fò moute n lakay ou frè, pa konsa menn. Lakay la senp tou man. Lakay la senp. Mwen anvi al konn kay misye wi. Non, fò n al konn kay misye menn, li pa konsa menn, nou pa ka patnè nou, nou pa konn kay ou non papa. M ap ban n pri nenpòt lè epi n ap rive sou mwen. An bon, ok baz. Se yon bagay senp monchè. E baz menm wi. Sa k regle menm pou bagay fanm nan di a la? Monchè ti fanm nan se yon ti fanm k anfòm, li nòmal, m kwaze manzè. Ah e sak fè kè w kontan konsa mezanmi? Wè Joami la m pral kwaze avè l la. Kot manzè w pral la? Talè, m gen pou m al kwaze avè l jodi a la e. Ah ah. Telefòn nan ap sone poko pran, sa k pase? Yo do nan lari, ta renmen mache. Sa se telefòn ou? Oh cheri ay. Se fon poze mesye map vini wi cheri ak gen men. Sak gen la baz? Ki mirak ou menm ou konn rele moun tou menm? Antoulèka m rele w pou bagay enpòtan la wi sak cho? Ou pa janm wè yon fou? Hein? Ah bon? Mwen m pa janm wè l non. Okontrè se madanm ni an ou konnen ti dam nan e lakay lan li ye. Epi ou konnen lap ou konn bagay yo deja. Sa vle di ke li te bezwen gen kontwòl misye pou yo ka wè kòman sitiyasyon an, kòman l ka jere sitiyasyon an men li te bezwen jis pou l te wè avèk nou. Ou bezwen nou, ou konnen n pa gen adrès la mwen, fò ta voye adrès la pou nou. Wi kòm m konnen ou pa konn kay lan epi map voye adrès lan pou ou. Map voye adrès lan pou ou. Anben nap baw bri menn. Talè n sou ou menn. Anh pa gen cho non. M pral voye pou ou kounya epi ou ka vini ok. Enben ok baz. Salye lòt mesye yo mwen ok. Ya. Oh mesye mesye sa k gen menm sa k gen. Yo ou pral kot fanm nan menn. Yo la menm pap ka rete non papa. Nou gon bagay nou pral fè m pa konn si gen kòb men fò n ale menn. Enben n ale n ale. Enben nou lage menn. So fè la yo n ap kwaze menn. N ap ale baz. Ok tande jwè. Kounye a kè w kontan la baz? M poko fin kontan. M on ti jan soulaje men kè m poko fin kontan paske m poko tande vwa l. Fiyèl mwen nan wout la baz e kaz mwen wouyy fiyèl mwen pral grandi. Pa okipe w. M te dwe wè l deyò deja wi mwen. Okontrè si l ta wè papa l li t ap santi li t ap grandi pi rapid toujou. Gade yon sinyal. Sa w di m nan madanm? Wi l t ap grandi pi rapid. Antoulèka m byen kontan. M ta renmen tout bagay rezoud ou pran nouvèl li. Epi pou tout bagay diskrè. Chak jou m ap priye Bondye pou sa. Paske pa t sa m te vle. M te vrèman renmen l. Lina. C'est le Nina Discothèque. Li pa pran apèl lan. Sa k ap pase? Sa k ap pase konsa? Depi lè l fin di m li rankontre yon nèg m pa konnen, depi lè sa m pa ka jwenn li nan telefòn. Sa k ap pase? Ye, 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 sa k gen la? Sa k ap fèt, mesye? Bon, avè w gon bèl moun bò kote w. Chita non, chita kay pou nou. Bon, e konsa pou n di zanmi men. Woy! Byen menm, sa w fè menm, sa w fè menm? An gen n ta fre konsa nan vil la. Fre men, n ap fè efò men. Ba sa nou ye? Ki bo sa, bon gon bèl moun si pa pale. Ou poko parèt ou gentan wè nan zanmi moun. Non, fò n pale menn. Pa pale menm nan. Non m poko prezante w, tann mwen prezante nou antoulèka ok. Sa gen tris konsa. Ayayay. Antoulèka m prezante w zanmi m li ye, meyè zanmi m ok. Wi, se Laza. Monchè m twò lwen, m pap ka, m pap ka, m pap ka, m pap ka salye w konsa. Gen bagay. Sa k gen menm? Pa pase l pa tande w non. Nou la, nou konnen nan vil la. Gen pou rele nou si w pa gen pou di nou. Gen pou ba nou nouvèl sou sa. Bagay enpòtan m bezwen pale avè w menm. Lage. Wi, nou sonje zanmi nou m t ap pale nou demwazèl la ki gen pwoblèm nan. Se e li menm ki madanm Young Fou a. Li menm ki madanm Young Fou a? Poutan l al reye m pa janm konnen an. Mezanmi. Ebyen l trè gen pwoblèm nan. Se de li m t ap pale w la. Misye gen rezon. Anndan kay la twò ta. Ou wè nan konnen n ap di li bèl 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 la. E figi l ki bèl wi anndan kè l tèlman gen pwoblèm anndan kè l pa bon. Ki pwoblèm ou gen konsa menm? Ki pwoblèm li gen konsa menm? Ebyen m ap li menm ankò k pral esplike nou istwa la, sa k te pase. L ap Pale avè m demwazèl. Eskize m wi si m di w sa. Ah bagay yo vrèman anpil. Tèt chaje la. Se pou di nou. Pale pale cheri a pale. Wi. Ebyen n ap pote wi nou de sa nou la n ap pote wi. Ok pou m kòmanse se yon fou mennaj mwen an. Li gen yon, li gen yon frè. Talè, yon fou mennaj ou an. Mennaj ou tou. Mèt kontinye, ann ale, ann ale, ann ale. Wi, mennaj mwen tou. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, li gen yon frè l, epi frè a gen yon zanmi, epi m sonje yon jou pandan m t al sou yon plas, epi frè a te prezante m zanmi an. Yo, freo, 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 freo. Kisa kòman w ye? Anfòm frè. Freo. M pa t vle kite w pou kò w la menn. M dakò papa. Moun ba li menn. M t ap pale, m t ap pale a patnè la. Ou konnen fò ti konn fè ti ale. Eh, ti mesye Distè nou, m la tande menn. Enben ok freo. Poze mesye. Ya. Ok. Epi yo vin leve y al chèche yon travay, bagay sa yo. Epi mwen menm, ki te kòmsi m te anndan, epi m vin leve m al benyen. Pandan m ap benyen, epi m fin benyen, m antre m ap seche kò m. Ah bebe, m gentan konnen e ou menm. Ou pa bezwen fè tout sa, m gentan wè e ou menm. Pou jan w fè sa? Humm m pran sant pafen an m gentan wè e ou menm. M gentan maye ou menm, ou pa bezwen fè sa. Sa w pral fè m la? Ah cheri, poukisa w fè m sa? A pa kounye a w sot la. Ah! Sa w gen la baby? Tout lòbèy pase. Ebyen mare w. Non, li pa mare m men anfèt ke m pran sant pafen an sou li, se sant pafen mari m li ye, jis m panse se mari m li ye. Tou lè bagay fèt. Epi an menm tan pandan l sou mwen an, epi pòt la vin ouvri. M pa antan. Ou ka esplike m sa m wè la, ou ka esplike m? Oh, cheri m panse e ou menm wi cheri. Ou ka esplike m sa k ap fèt la? Cheri m panse e ou menm wi. Kouman ou fè panse mwen menm nan? Je m bouche cheri, m pran sant pafen an sou, m panse e ou menm wi cheri. M ap pale avè w cheri, m panse e ou menm wi. Poukisa w oblije fè sa? Cheri m panse e ou menm, m pran sant pafen an, je m bouche cheri. Epi tou, se an menm tan m vin tande vwa mari m k ap di konsa ke m pa konprann sa k pase la, sa k pase la, epi tou misye gentan kouri pandan m retire mouchwa nan je m. Epi m vin wè do misye prale, sa vle di la, ou konnen m konn moun nan deja, m te wè l deja. Epi m vin wè kòmsi se patnè bòfrè m nan te fè m fè konesans ansanm avè l la. E lè a m vrèman sezi, bagay sa, oh m tonbe ap kriye, m ap di misye ke m pa okouran de anyen, m panse se te li menm bagay. Li pa vle konprann mwen, jis li mete m deyò, bagay sa yo. Tout jan de bagay sa yo vin ap ban m pwoblèm, bagay, tout sa m vin ap tande nan tèt mwen. Ah, anpil bagay. Men cheri a te m di w tou. Èske ou ka dekri misye ban mwen tankou èske ou te wè l de vizaj deja kòm ou di ou te wè l deja? Wi, li dread, li dread lè fini li yon ti jan sexy, li gon bèl, li gen bèl ti wotè. Misye gen bab tou? Wi. Woy! Paolo wi men! Se finalè? Paolo monchè! Nèg boul la? Wi men! Misye k fè sa men! Wi. Si nou sibi menm pèn, nou sou menm bato vrèman vre kounya n ap ka viv paske n ap santi sa k on vye kou. Ou konprann? Telefòn. On zanmi. Li pa enpòtan pou sa w ap. Li pa twò enpòtan, on zanmi m k ap rele m nan. Lè m rive lakay m ap retounen nan apèl la. Timoun men kijan bagay la, bagay la trè senp. Ban m ranje kò m. Wè la men kijan bagay la ye. Ou menm, èske ou pa t renmen a yon fou? Wi. Ok, se sa, se sa. Ke li je. Se sa. Ou menm tou, ou se madanm yon fou? Wi. Ok. Ah bon. Ou wè jan bagay yo ye la sa? Menm ten. Tande byen sa m ap di n nan, èske. Pale. Pran sann ou pou n tande. La, ou se madanm yon fou. Ou menm, ou te renmen a yon fou. Ok. Men sa k vin pase. Kiyès ki mennaj ou menm? Paolo! Paolo! Ok. Wè la, e menm mari w la ki rele Paolo a, ki t al kay yon fou ki vyole madanm yon fou ki se Liline. Sa w di m la? Ah bon m di w, wè nou k nan lari a, nou k konn tout bagay. Wè depi lè ou te rele n, yo te rele n, yo te ban n vye yon fou a, nou fè sa klè. Tande, katon, pa okipe manzè k ap pran Ey, talè, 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 fon ti pe bouch ou. Sa vle di la, se Paolo, se mennaj ou, mennaj ou a, bon mennaj ou te konn ap di m nan, sa vle di se li menm ki vin vyole m, ki vin vyole m kounye a? Di m non. Li menm. Franchman m pa ka konprann bagay sa. Franchman.